Tout dat piti sa mete ap tann li poko janm ka rive toujou. Oh, li resi rive ata. Bonswa, Trezò. Bonswa. Kòman w ye? Yeah. Kòman w ye? M la, m anfòm, e ou menm? Mwen byen, wi. M wè w vin pi bèl. Ou konnen. Konnen se yon bèl trezò. Wi. Bèl kot machin ou? M kite machin mwen andeyò. Yon bèl moun tankou w pa ka plede vin la, se a pye w ap vini. Ya, ou konnen cheri, nan jou k ap vini nan, m ap achte yon jet prive wi. Waw, se vre cheri, t ap bèl wi. Ya, ou konnen, yon trezò tankou w pa ka nan monte machin san lè ou pase. Ok. Ou vrèman bèl anpil wi cheri. Mèsi. Ou genlè konnen m t ap vini, se sa k fè w pran ti abiman sa, sa vrèman fè w bèl. Ok, enben apa sa, di m kòman, èske tout byen anfòm pou ou, paske ou konnen nou gen anpil jou, anpil mwa ke nou pa wè. Pou mwen menm tout bagay ok, ou menm? Pou mwen, mwen anfòm gras Bondye. Ou konnen, souvan m ap panse avè w. Genlè si m pa t vini, m pa t ap santi m viv menm. Paske lè m bò kote w, m toujou santi m plis alèz. Mwen menm tou. Ou si sa w di an? Anpil. Poukisa w pale ansanm avè m apre sa je w lwen konsa? Non, ou konnen se fason m ki konsa, ou konprann? Sitou se chita nou chita, nou pa vizavi, oke? Sa vle di pa bay tèt ou pwoblèm pou sa paske ou pral di se moun ke m ap kontwole, pa gen bagay konsa. Oke. Epi apre sa, kòman manmi w ye? Paske m te pale ansanm avè li, m te di l m gen pou m vini, paske nou gen anpil ti dyalòg pou mwen avè l nou fè, paske m ret kwè se apati de mwa k ap vini yo nou ka al ret Gonayiv, paske m gen yon kay m achte Gonayiv, se la nou pral abite. M te di sa avè manmi, li te di m fò m vin kote l. Jis la? Wi, bon. Bon, ou konnen se Gonayiv m ap travay, sa vle di Gonayiv m achte yon kay. M gentan konn kay sa se pou ou li ye, m pa gen lòt fi, se ou menm ke m gen. Ou si sa w di a? Wi, m pa gen pèsòn aprè ou menm. E ou menm, di m non. Non. Ou si? Menm sèl m gen. M pa ta swete w ban m manti, paske ou konn se yon fwajil mwen ye. E pa jodi a ou konnen m. Sa w ap di konsa? Bon, m pa di yon bagay ki pou deranje w tou non. Sèlman m kwè mwen menm m fè w konfyans. Ok. Ok. Paske tout sa m gen se pou ou. Konprann? Aprè nou al abite Gonayiv lan, m gen yon machin m pral achte pou ou paske m p ap asèpte w mache apye. Afè apye a m ap fini avè dosye sa. Vrèman. Tout sa m konnen k ka fè w byen e m konnen k ap fè w plezi tou, fò m fè w konprann. M pa vle pou kòmsi, m pa vle kòmsi se yon lòt gason pral ofri w yo devan epi sa koz relasyon nou an vin kraze. Li p ap fè m, sa p ap pote m byen ditou. Ok? Byen. Sa n ap fè, nou prale osinon n ap. N ap prale. Ba nou fè yon ti demare non. Bay tèt ou pwoblèm, se ou sèl mwen gen. E ou menm? Cheri, konnen ap yon moun te gade w cheri ta gen yon kòmsi epi li te gen yon lòt fi ankò. M te panse sa tou. Ba w banm manti. Non, ok. Eskize m gentan fè antre. Dakò. Alo? Alo? M ap rele w talè, m fon ti okipe, ok? Enben ok, pa gen pwoblèm. Alo? Alo? M ap rele w aprè, m fon ti barase kounya. Ebyen ok, dakò. Nan konbyen minit m tounen rele w ankò? Ebyen ok, dakò. Ok. Ou fin pale cheri? Wi. Ann ale non. Mwen fon ti deplase la, m santi m ka mache. Ebyen pa gen pwoblèm. An, lè m te rele w la avèk ti danm sa w te sa fè w te di m okipe a? E ou menm, sa w ap fè la? Bon cheri, mwen mache m ap mache. Pale non, pale m ap koute w. Ban m di w, ban m di w. Ou wè manzè? Se pandan m ap vini epi m wè l sou wout la, nou fè wout la ansanm. Se pa paske se yon moun kòmsi ke m nan yon bagay ansanm avè l. Nou jis kwaze sou wout la. Bon, antouka, menm se kanpe l te kanpe epi l rele m, nou fè yon ti dyalòg epi n bay. Epi sa, ki pwoblèm ki ka gen nan sa? E ou menm kisa w ap fè la? Avè l m te kanpe m t ap pale. Ah, ou t ap pale avè l? Wi, m t ap pale ansanm avè l. Ah, se sa k fè w te okipe a? Bon, se ou, se l ou di m okipe. Bon, ou m sot wè, m sot wè w men nan men ansanm avèk yon fi ap desann la. Kòman nou jis ap mache men, pandan m nan men nan nou jis ap mache. Ou pa k ap mache ansanm avè m. Ebyen, men sèvis la w ap rann mwen an. W ap tande m byen? Sa ye yon ti bebe ye. Ou wè tout sa m te gentan depanse yo, m depanse yo nèt. Men kounye a mwen wè m jis kanpe avè yon moun, w ap mande m. Ou mèt ret ansanm avèk li.